Enjoy Ken se zye ak zòrèy chak fanatik. Nou pral prezante nou 12 enjenyè ki k ap travay sou kanal la. Nou kapab di se 12 ewo ki panse a mete kanal sa jan nou wè l la. E li pa t osi fasil, men yo trè kouraje. Nou pral tande youn apre lòt e k ap prezante yo. E nou menm, yon ti vizit nou te fè sou kanal la, nou te chèche fè konesans avèk yo. E avan sa, n ap mande w kapab kontinye abòne a chanèl la, pataje chanèl la. M Dorvil Cléomain, m fèt Ferye e m abite Wanament. Mwen menm se enjenyè sivil ki fè pati konstriksyon kanal irigasyon Rivyè Masak la. Yo rele m Emmanuel Louis, mwen se enjenyè e achitèk. Mwen fèt Pòtoprens, mwen abite Wanament e mwen patisipe nan konstriksyon ki fèt sou larivyè Masak la tou. Mwen salye nou. Non mwen se Ewalco Francisque. Mwen fèt Fò Libète. Se moun Fò Libète tou, kote m renmen anpil la. Mwen se enjenyè sivil. Mwen se youn nan enjenyè ki patisipe nan konstriksyon kanal sou rivyè Masak la. Mwen salye tout moun. Non pa m se enjenyè Saint-Fleur Loudiana. Mwen soti Kapoti. Mwen se youn nan enjenyè k ap travay sou kanal irigasyon rivyè Masak la. Salutations à tout le monde. Mwen se Loubens Gilles, enjenyè sivil e enjenyè agwonòm. Mwen se moun Petyonvil. Bonjou tout moun. Donk, mwen m se enjenyè Toussaint Senor. Mwen soti Fò Libète. M fè pati de staff lan ki konstwi an kanal dirigasyon sou larivyè Masak. M salye tout moun. Non pa m se Ronald Edouard, enjenyè sivil, soti Fò Libète. Bonjou tout moun. Non pa m se enjenyè Etienne Edlynx. Mwen se moun Ferye. Bonjou tout moun. Mwen se enjenyè Simon Mocles. Mwen se moun Sèkakarajal. Bonjou tout moun, mwen se Narcisse Jerry, enjenyè sivil, timoun Wanament. Bonjou tout moun, non pa m se Pierre Marie Tania II, mwen soti nan depatman de Lwès, komin de Petyonvil. Bonswa tout moun, non pa m se Lisnel Marcellus, mwen se moun Gwo Mòn, mwen leve Pòtoprens, mwen la m ap bay kout men antanke enjenyè sivil sou kanal irigasyon rivyè Masak la. E jan ke nou toujou di l nan Ti Koze sou Konstriksyon, mesye sa yo se 12 ewo ki ap patisipe nan konstriksyon kanal irigasyon ki ap fèt sou rivyè Masak la. Nou konnen ke chantye sa a sitou se yon chantye popilè, donk se yon chantye ki te vrèman, vrèman, vrèman difisil. Se sa k fè ke nou pral mande kèk enjenyè ki pi bon ak move moman yo sou chantye sila. Nou ap kòmanse ansanm avèk enjenyè Jerry Narcisse. E m ap di ankò bonswa tout moun. E pi bon eksperyans mwen sou kanal lan se w ap gade gen 12 enjenyè nan staff la. Men nan 12 enjenyè sa yo, nou pa soti menm kote. Genyen ki soti Pòtoprens, genyen ki soti Ferye, genyen ki se moun Wanament. Men, sa k te fè m plezi, se menm moman nou menm nou te rankontre, inyon ki te gen antre nou pou n te mete tèt nou ansanm pou n reyalize ouvraj sa. Se pou mwen se pi bon moman, pi bon eksperyans mwen. Pou pi move moman m sou kanal la, se yon kout mato m ta pral pran. E nan espas sa a, avèk yon bòs ki te panse ke m te kont ide kanal la. E sa te rive pandan ke enjenyè Simon e t ap fè yon entèvyou e nan espas sa a, nou te gen yon dlo ki t ap ban n pwoblèm, nou te fin rale dlo an. E jounalis yo te desann nan espas lan ki te pèmèt kòmsi ke nou pa t ka travay e dlo a ta pral kontinye monte. M t ap di enjenyè Simon e fè yon ti monte avèk jounalis yo anlè a pou nou, jis pou nou ta kapab e kontinye travay avan dlo a kontinye ban n pwoblèm. Ebyen, misye li menm li te panse, li wè jès m t ap fè avèk Simon an, misye panse kòmsi ke se kont m te kont sa k t ap fèt la, e misye te vin rale mato l e pou l te ban m yon kout mato, atèstanke e m se yonn nan moun ki genyen lajan Abinader nan men l. Konprann? Se sa. Se tou. Donk, yonn nan bèl eksperyans ke nou menm nou fè sou kanal dirigasyon rivyè Masak lan, se sinèji ki devlope anndan popilasyon nou an. Donk, kote ke popilasyon an te fè yon sèl pou pèmèt aske sa li menm li kapab reyalize. Donk, anekdòt ke n genyen, yo ba nou istwa yon ti granmoun ki k ap mande pou l viv. Epi genyen kèk moun k ap pase pou vin bay èd sou kanal lan. Li di, A, m pa gen anyen nan men m la non, m gen 100 goud. Ba li l a komite an kòm patisipasyon pa m pou reyalize sa. Donk, sa yo se de bagay ki rete gran. E n ap gade se tout Ayisyen sou latè ki mobilize pou pèmèt aske èv sa li menm li reyalize. Lòt eksperyans ke nou menm nou fè se atravè teknisyen nou yo. Gen de bòs ki la ki eksplike nou kote yo soti. Se de moun ki te kapab kenbe zam nan men yo pou t ap detounen moun nan repiblik lan. Donk, yo menm, yo te jije nesesè pou ke yo menm yo te vin la pou travay kò e am menm jan ansanm avèk tout teknisyen. E m ap gade anndan staff teknik lan, staff enjenyè nou yo, kote ke nou t ap konekte 11 konesans ke nou menm nou genyen pou pèmèt aske nou dote peyi a de yonn nan pi gwo ouvraj idwolik a izaj dirigasyon ki genyen pou Ayiti e li fè pati tou de pi gwo ouvraj idwolik a izaj dirigasyon ki genyen pou Karayib la. M pa kwè ke ta ka genyen yon pi bèl eksperyans ke sa pou mwen menm. Alò, movèz eksperyans ke mwen fè sou kanal rivyè Masak, si m fin di nou konekte konesans nou, savwa fè nou pou n reyalize sa, donk m panse ta kapab genyen yon. It's halftime.